Mwen salye pèp ayisyen, m salye nou tout, kèlkeswa kote nou ye, an Ayiti, Ozetazini, se Nadège, mwen vin salye nou. M di nou tout ki abòde a chèn mwen an, e nou tout ki voye mesaj tou, m di nou mèsi pou tout kesyon oubyen tout mesaj ke nou voye. E m ta swete ke n ap kontinye avèk lit la ke Senyè a voye di nou pou nou kapab fè yon transfòmasyon nan peyi nou. Jodi a, mesaj sa ke m vin pote ba nou, jodi a se 11 avril 2026, se pa sèlman pou nou menm ki Ozetazini, men mesaj sa se pou nou tout ki kèlkeswa kote nou ye, nou tout grenn Ayisyen, se pou legliz tou, nou menm ki idantifye tèt nou kòm kretyen. Gen de pati nan mesaj la. M pa konn si m ap oblije fè 2 ou 3 videyo, men m ap kòmanse brèfman. E sa a se yon mesaj, m gen de pwofesi tou ke m pral adrese. Men sa, premye mesaj Senyè a di m bay legliz menm, se kankou yon avètisman, e paske li di nan tan n ap viv la, se yon tan ki frajil, e si nou tande ansyen mesaj mwen ke m ba nou depi fen 2025, m te di nou ke Senyè a te di gon tan k ap vini kounye a la, se pa menm jan avèk lontan, e se yon moman ke lanmò gen pou vizite tè a, e gen de mò, gen moun ki gen de mò ki gen de sipriz e ke nou pral pran sou tè sa a, nan epòk sa a, e ke gen anpil nan nou k ap sezi. Alò, legliz nou menm ki deja konprann ke gen yon lè, e Senyè a li menm gen pou l vini, pou l vin chèche nou. Senyè a di m avan m kontinye avèk mo pwofesi yo, e gen yon mesaj sou ke m pral devlope sou ekriti sa a, li di konsa, fè nou sonje ke li menm lè l ap tounen, l ap tounen pou yon legliz, yon legliz ki genyen, ki san tach, yon legliz ki pa gen pli, yon legliz ki pa gen wòb li pa sipoze gen defo. E sonje byen tou, wòb maryaj ke nou sipoze genyen nan, sou nou an, li fèt an twal len. Men poutan li di konsa l ap vini pou nou menm ki abiye, fò wòb nou pa gen tach, fò l pa gen pli, fò l pa gen defo. So, imajine w kisa l ap mande pou nou fè. Paske nou konnen nou menm Ayisyen sitou nou renmen twal len an, nou konprann se yon bagay ki prèske enposib. Menm lè nou fin mete l sou nou, nou poko menm chita l gentan fè pli. Alò, ski vle di l ap mande nou vijilans pou nou kapab kenbe wòb sa a pwòp, pou nou kenbe l blanch, li pa sipoze gen tach e li pa sipoze gen pli. Alò, jan m di a, mesaj sa a, m a devlope l pli ta. Men li di m konsa, adrese pwofesi ke li fèk ban mwen, e an menm tan tou, de pwofesi ke l te deja bay, ki deja ap akonpli. Youn ladan yo se gè a ke nou wè k ap anraje, paske l di konsa, nou pa, n ap rive nan yon tan kounye a la, se pa menm jan avèk tan lontan. Li te di nan fen ane 2025 la, tout mesaj sa yo li te ban mwen nan yon ka ijans. Li te di, di nasyon, di pèp la, di nou ke pral gen gè. E sa a se yon moman, epòk sa ke nou wè a la, se sèlman e kòmansman. Se pa yon bagay ki pral fini konsa, se yon moman de boulvès. Men Senyè a voye di m, di nou konsa, mond la ke nou te konnen an, se pa menm jan ankò, li pa menm jan ankò. Wi, gen kote kounye a la, nou pral wè yon transfòmasyon, nou pral wè chanjman, men an menm tan tou, se yon moman de jijman. E transfòmasyon n a wè yo, se nan ti il yo, an Afrik. Men pou peyi e Western yo, Western Align yo, se jijman ki pral rive. E nou pral wè pou ki rezon Senyè a di sa. Senyè a di m di nou konsa tou, nan Revelasyon, yo pale de kat cheval, kat chwal ki sipoze vin aktif sou tè a. Twa nan chwal sa yo, menm kat menm, gentan aktive. E sak chwal sa yo siyifi yon sòt de evènman k ap rive sou tè a. Li pale de chwal lagè a. Li menm se chwal wouj la. E nou deja wè sa ap akonpli. Wi, gen nan nou ki pral di toujou gen lagè sou tè la. Men se pa menm bagay. Gè ke nou wè k ap devlope kounye a la, se pa menm bagay, se pa menm tip de gè ki te rive nan gè mondyal 2, premye oubyen dezyèm gè mondyal yo. Gè sa ke nou wè a, se yon gè, jan le Senyè di, nanpwen moun ki konnen ki lè l ap retounen, Ebyen, se paske tou depan de nou menm lèzòm. Si youn nan prezidan yo deside peze bouton, kòman m ta di sa ankò a? Bon, e pa sa l vle m di, m p ap di li paske m a antre nan pwoblèm. Anyway, Senyè a di m konsa, li di konsa, gè e chwal lagè la, li deja aktif sou tè a, se chwal wouj la. E l pale tou akoz de gè la tou, e akoz de sikonstans tan yo tou, sezon yo ki chanje, tout sa se men ki fè sa. E mwen menm, mwen verifye sa, paske mwen renmen fè jaden. Ane sa, m te plante anpil, anpil pwodui ke m te atann ki prèske, m te prèske rekòlte. Ebyen, vin gon friz, vin gon glas, se kòmsi nan yon zòn ke m abite ki pa janm fè nèj, tèlman fè frèt, tout sa m te pwodui, tout sa m te plante, tout gate. E Senyè a te fè m konnen, Nadège, se konsa sa ap kòmanse. E se yon egzanp li te ban mwen, jan m di nou an, nou menm kòm pwofèt, Senyè a toujou fè nou fè eksperyans la. E se lè sa li fè nou fè eksperyans, se lè l ap ba nou mesaj, li fè nou konprann ki sa k pral rive, li fè nou santi l. Non sèlman nou wè li, pafwa nou santi l, men nou fè eksperyans la. E lè m te sòti nan jaden mwen, m al nan lakou mwen, tout te fini nèt seche, paske se te tou prèske 2 semèn, te gon glas ki pase nan zòn nan, menm sou machin mwen an, se glas. Alò, tout pòmdetè, tout ti tomat ke m te genyen, tout sa m te plante, tout te gate nèt. E san m pa t rann mwen kont ke se yon egzanp, Senyè a eksperyans, paske l te deja ban m pwofesi a. Se lè m antre nan kwizin an, Senyè a di, Nadège, se konsa sa kòmanse, sa se menm, se konsa sa ap kòmanse, ki pral kreye famin ou pral wè a, skarsite ou pral wè sou tè a, se konsa sa kòmanse. Mango, nou pa menm gen rekòlt mango, paske tout pye mango a seche nèt jis kounye a la, m gen, si w wè fèy yo tou mawon, yo pa kapab, nou pa kapab rekòlte anyen. Alò, dezyèm chwal la, Senyè a di, se chwal grangou a. Difikilte ekonomik ki pral rive. Tout bagay nou te konnen, nou te konn genyen, yo p ap genyen ankò. E nasyon nou ta janm, nou ta atann, nou pa ta atann nou ki ta soufri avèk famin, avèk skarsite, nou pral wè yo. E sa kòmanse deja an Amerik. M pa konn pou lòt peyi yo, men mwen menm, mwen wè sa an Amerik. Chwal sa a deja anraje sou tè a. Li di konsa, chanjman tan an pral deranje endistri agrikòl la, se pa sèlman lagè ki pral fè sa. Wi, lagè a pral gen anpil avwa sa, men chanjman tan an, ke se li menm, se menm k ap koze sa. Sa a se chwal sa a ki te sou tè a, chwal wouj sa a, li deja sou tè a, e, I'm sorry, chwal nwa sa a deja sou tè a, e ki pral chanje, fè chanjman tout fonksyon sa yo. E gen zanj lanmò a ki chwa yon chwal pal, li tankou yon skeleton, si w wè lè l, e mwen menm m te fè vizyon, e m sonje lè pitit mwen an ta pral nan inivèsite, jou m sipoze deplase, m al kondwi, m al avèk li, epi m fè vizyon, m wè yon chwal k ap desann, k ap kòtòp, kòtòp, epi lè m gade, m wè se te chwal sa a. E m pa t ko konnen, konprann ekriti a, m pa t ko vrèman konn konsantre m sou ekriti sa a, m te al li li. E Senyè a te di m sa, se chwal sa yo, chwal sa yo ki sipoze desann sou tè a, se kòmsi se yon tas abominasyon Senyè a ap lage sou tè a pou l kapab jije tè a. Paske moman sa a, se yon moman de jijman de nasyon, se yon moman de jijman l ap ye e pou anpil, anpil, anpil nasyon. E poutèt sa, l di pral gen anpil lanmò depi an 2025, li te di Nadège, anj lanmò a pral trè, trè aktif. E se pa nenpòt mò konsa, e pa konsa kesyon moun nan malad, ou pral tande moun nan mouri. Non. Ce sont des morts inattendues, mò ke nou pa t atann nou, ki tèlman sipriz nou. E li di konsa, li di se yon moman ke n ap bat je nou, n ap tande yon moun mouri. Li di konsa, n ap pale a yon moun kounye a la a, e li te ban m pwofesi sa a depi 2025, e ankò 2026, kòmansman ane 2026 la. E m wè sa rive vre. Yon moun ou fèk ap pale avèk li, epi w tande moun nan mouri. Li di konsa, epi jan moun nan ap mouri a, pafwa, pral etone moun. Ce sont des morts qui sont des morts étranges, mò ke w pa t atann, e ou pa ta konsevwa ke yon moun kapab mouri konsa, moun sa yo pral mouri konsa. Li di se tan jijman kounye a la a. Lanmò inatandi, lanmò ke w pa atann ou. Ou pou wè moun nan an sante, moun nan trè byen, epi toudenkou w tande moun nan mouri. Se paske pral gen dè evènman ki fèt sou tè a ke nou menm nou pa kab konprann. Epi l di chwal blan an, e ki siyifi, alò l gen de siyifikasyon, li reprezante lapè, men se yon fo pè ke antekris la li menm pral ofri bay moun k ap swiv li yo, moun ki tankou anpil nou wè, e menm nan gwoup evanjelik yo, e nou wè ke kòman y ap priye, y ap sesi, se son lè fo kretyen ke zye yo fèmen, Senyè a pa pèmèt yo wè, paske akoz de, m ta di rasis, kòm m ta di sa, e yo vrèman santi se yo menm blan sèlman ki kretyen, se yo menm blan sèlman ki pitit Bondye. Alò Senyè a di konsa, l avegle yo, y ap tonbe nan pyèj pa yo ke yo fè. Alò Letènèl di konsa, moun sa yo, y ap sèvi yon lòt espri, yon espri antekris ki deja avegle yo, yo pa konprann, paske depi ou gen rayisman, ou rayi pwochen ou poutèt koulè po yo, deja ou pa kapab resevwa lanmou Kris. Alò di konsa, e chwal blan sa a, dans un sens, ap reprezante antekris la ki pral bay fo pè a, men an menm tan, aprè la tribilasyon, la grande tribulation, aprè tout sa k gen pou pase sou tè a, genyen Sovè la menm, genyen Kris li menm, le Fils de Dieu, ki sipoze vini sou yon cheval blan tou, e li menm ki sipoze renye e pou l pote lapè, la vraie paix, l'amour, e sou tè a tou, pou l sove, pou l'enlèvement de l'église. Li di se pa sèlman yon tan pou lagè. Wi, lagè a kontinye, pral gen yon lagè ki pral kontinye. Se pa yon sòt de gè tankou Irak, e nou, pandan nou nan yon lòt pati nan mond la, e nou konnen gen yon gè, nou pa santi, nou pral santi efè a menm nou menm. Konsa kote nan lemonn antye nou pral santi efè gè sa a. E li di konsa, moman sa a tou, se yon moman ke m ap fè yon transfè de pouvwa, otorite, yon chanjman de pozisyon. Menm nan gouvènman yo, n ap pran yon chanjman de pouvwa, n ap wè peyi ki te konn ap boste lestoma yo, n ap wè peyi ki te swadizan gen tout asirans, ki te gen tout respè. E Senyè a di l pral demosyon, li pral pran yon demosyon. E se kounye a la, se moman, li di se moman nasyon nwa yo menm, sitou nasyon nwa yo. Moman sa a, se yon moman favorab pou nou menm e ras nwa yo, nan ti il yo, nan peyi an Afrik yo. Li di konsa, pral gon transfè de otorite. Li pral fè yon sòt de transfè. Li di nasyon gwo zouk yo, ki te konsidere kòm, ki te konsidere nou kòm anyen, yo pral chanje pozisyon. Kounye a la menm menm, se moman ke ras nwa la, tout nasyon nwa yo, se moman nou menm, se yon moman opòtinis pou nou, se opòtinite pou nou menm. Paske l di konsa, nou libere, yon sòt de liberasyon ki pral fèt pou nou. Se poutèt sa gen anpil nan nou kounye a la, li kòmanse pouse nou, nou vle santi nou vle nan tounen nan peyi nou. Tout sa se Senyè a k ap fè sa. Li di konsa, gwo peyi yo pral pèdi pozisyon yo. Li di moman l ap jije tout nasyon sa yo ki te fòse ras nwa la an esklav. Li gon yon zo, li pral koresponn avèk tout nasyon western yo ki te fòse ras nwa la kon tribi ke l renmen, ki pèp chwazi l. Li di konsa, l pral jije yo kounye a la. Li di konsa, gon moman kounye a la, e depi ane dènyè, Senyè a te ban m mesaj, li te di konsa, gen anpil nan nou ki santi ke nou gon anvi, nou bezwen tounen lakay nou. Gen anpil nan nou ki gen yon anvi, nou gon pouse, nou vle al an Afrik, nou vle bezwen konnen e kiyès ansèt nou yo te ye. E li di konsa, tout sa se menm, sa se moman sa l ap fè li. Nou bezwen al chèche konnen kote ansèt nou yo sòti. Gen anpil nan nou, nou pral vle tounen nan peyi nou. Nou pral vle ale vizite an Afrik. Li di konsa, nou pral santi yon restorasyon lè n a rive. Si nou obeyi pouse sa ke nou genyen an, pral gon sòt de restorasyon, pral gon sòt de yon chanjman de mantalite pou nou, gen don ki nan nou ki pral devlope, toudenkou nou pral santi de don. Nou pral gen yon lòt dispozisyon pou vi nou. Jan nou konprann destine nou, li di konsa, lè pye nou a touche tè a. L ap pale tou de timoun, gade m santi prezans li kounye a pandan m ap ba nou mesaj sa, m ap pale de timoun ki menm leve Ozetazini, ki leve nan lòt peyi, ki pa konn anyen, toudenkou yo pral santi yon pouse, yo pral vle al an Afrik, yo pral vle al vizite, yo pral bezwen konnen ki kote zansèt nou sòti, yo pral bezwen konprann, yo pral bezwen envèsti tan yo, don yo, nan nasyon ki nwa, nasyon ki gen, nwa, li di, pral gon chanjman k ap fèt nan yo. Yo pral konnen kiyès yo ye. E pa ke yo pa pwofesyonèl non. Se pa, e pa paske yo pral, se kriminèl non. M ap pale de moun nan tout etap. Li di konsa pral gon restorasyon didantite. Paske se sa nou menm nou te pèdi kòm la ras nwa. Sa blan yo te fè, alò sa pli ta, li ban m mesaj sa, lè m rive sou sa, m a di nou l. Li di konsa nou pral gon restorasyon didantite. Gen nan nou ki pral santi nou pa nenpòt ki. Nou pral santi nou pa nenpòt ki. Nou pa t fèt pou sèlman pou nou viv, swa pou nou vin yon doktè oubyen agwonòm, oubyen ke sa pozisyon, oubyen nan travay nou. Nou pral santi gon lòt, nou gon lòt destine, nou gon lòt bi ke nou te fèt. Nou pral santi yon san, san ki nan venn nou an, se pa nenpòt san li ye, paske gen anpil nan nou ki te prens, pitit gran gran grann nou yo te prens, nou te wa, nou te rèn. Li di pa neglije sa n ap santi a. Swiv santiman nou, swiv pouse nou, swiv enspirasyon nou kòmanse genyen. E li di tou gen anpil nan nou menm ki pral kòmanse reve tou. Li di konsa, petèt gen anpil nan nou ka di ke nou pa gen mwayen. Men li di, pale avèk li, e di moman ke nou vle, nou dispoze, l a fè mwayen pou nou pran vwayaj sa a. E l di gen anpil nan nou tou ki pral oblije retounen nan peyi an Afrik al abite. Li di gen nan nou ki gen don, ki gen yon sòt de otorite selon tribi kote nou te sòti a, nou sipoze retounen la. E tout don sa yo, li di konsa, tout don sa yo sipoze al redepoze nan peyi an Afrik la. Li di don sa yo p ap rete nan Western world la. E se poutèt sa tou, li di konsa, lè blan yo te pran zansèt nou yo, yo te divize nou. Yo te divize nou, retire nou nan fanmi. Si yo te konnen gen madanm a mouche, yo retire, yo divize. E dekwa pou yo twouble de pozisyon ke nou te ye, otorite ke nou te genyen. Yo konnen ke nou te gen yon sòt de fòs, de pwisans, de otorite. Alò sa yo fè pou yo kraze moral nou, yo divize nou. Si nou pa konnen kiyès nou ye, ki san ki koule nan venn nou, nan ki tribi nou sòti, yo te kapab pran pouvwa nou, fiti nou, konfidans nou, e genyen nan otorite pozisyon, nan pozisyon nou, etan ke se sou son prens, gen yon sòt de otorite ki dekrete ba ou nan syèl la. E yo te konnen tou, yo pa t vin pou nenpòt tribi, yo te vin pou tribi ki chwazi. Yo te konnen trè byen sa y ap fè. Se konsa pou yo te konvenk nou se esklav nou ye. Paske yo te konnen ke nou te genyen tout konesans kiyès nou ye. Alò, li di konsa, tout sa yo te vòlè, tout sa yo te pran, menm nan san yo te vèse pou yo retounen Wès la, peyi nan Wès, nan Western world la, e pou l ap mande, l ap mande pou l restitisyon. Se pou yo retounen sa yo te vòlè a. Se pou yo bay manman Afrika sa yo te vòlè. E nou menm ki pral tounen an Afrik, nou menm ki pral vizite, sa fè pati de sa tou, de gerizon e Afrik tou, oubyen il kote nou sòti a. Kontinan Afrik la, li bezwen, paske gen zansèt yo ki toujou, yo, y ap, they are groaning, m pa konn kòman m ta di sa, yo in labor, kankou yon moun ki nan, ki pral akouche, kankou yon fanm ki pral akouche. E manman Afrik se konsa l ye, paske yo te pran pitit li nan men ni, e l poko geri. E se nou menm ke ou wè nou menm ki kòmanse santi pousyè a, nou kòmanse santi li lè pou m ale, pou m al vizite, pou m konn kote zansèt mwen sòti. Sa se pa nenpòt panse, se yon sòt de enspirasyon, se yon gerizon, se yon transfòmasyon, se yon restorasyon k ap fèt paske liberasyon nou la. Se pou sa Senyè a di, kounye a la se moman pou ras nwa la, se yo menm ki pral monte kounye a la. Peyi ras nwa yo, se yo menm ki pral kòmanse monte. Yo pral pran pozisyon, paske Letènèl di li pral rache, li pral sakaje mond western yo, e sa peyi k pa vle ba restitisyon, sa k vle toujou kenbe tout sa yo te pran trezò an Afrik, e pou yo retounen tout, se pa sa l pral sakaje yo, nan moman ke yo menm pou kont pa yo, yo pral pèdi pouvwa yo. M te fè yon vizyon, Senyè a te ban m yon revelasyon, e lè l te fèk kòmanse pale avèk mwen de restitisyon, e l te di m konsa, l te kòmanse menm mwen menm, li te di Nadège, e l te kòmanse ban m, li te di, al di ras nwa la, kòmanse pale avèk yo, fè yo konnen gen anpil nan yo, sa yo santi a, se sa. Lefè ke yo santi yo vle al vizite an Afrik, se sa, se mwen menm k ap pouse yo, se tan an ki rive, liberasyon an ki vini. Epi m te wè ki vizyon m te fè, m te wè se an Afrik, m wè se kèlke mesye, yo abiye an oranj, epi yo kenbe yon mòso lò nan men yo konsa, epi y ap lonje bay African American an Amerik. Y ap lonje l ba yo konsa. Epi kòmsi y ap envite yo vini. E m te leve lè sa, Senyè a te di m pale de rèv sa, sa se yon rèv senbolik li ye. Genyen e tout sa mond western nan, tout sa yo te pran, blan yo te pran, yo sipoze retounen l bay manman Afrika. Epi Senyè a di konsa, avèk liberasyon gen restitisyon. Avèk liberasyon, lè nou libere, sipoze gen restitisyon. Tout sa yo te pran nan men nou, tout mechanste yo te fè, yo sipoze peye pou sa. Se yon prensip espirityèl. E l di m mansyone kankou nan tan lontan, lè Babilonyen yo te pran pèp Izrayèl la kòm esklav, yo te mennen yo Babilòn, lè prens, king, wa Cyrus, lè l te vini, ke Senyè a te di, se li menm ki pral libere pèp la apre 70 an, e se pou nou wè ke li menm tou, tout trezò, nan Jeremi yo pale de tout trezò ke wa babilonyen an, wa Nebikadneza te pran, lè yo te pran pèp Izrayèl, yo te brile peyi yo, yo te pran tout trezò ki te nan peyi a, yo te pote li Babilòn. Lè yo te libere pèp Izrayèl la, King Cyrus te voye di yo, yo tout ki vle retounen nan peyi yo retounen, e l te ba yo lajan pou y al rekonstwi peyi yo, e l te fè leta yo bay tout trezò ke yo te pran